Nou salye tout moun, donk, nou konnen jan l ye deja. Donk, se trè enpòtan, donk, sa fè ase souvan, sa fè trè lontan ke nou pa fè sa, jan de videyo sa yo pou nou pale, men jodi a li parèt fò pou nou, li parèt enpòtan pou nou menm pou nou kapab fè yon kominike avèk tout moun. Jodi a kisa n ap pale? N ap pral pale de yon bagay ki trè enteresan pou nou fè tout moun konnen, se ke nou di ke dyaspora, dyaspora li se pilye ekonomik peyi Dayiti. Sa k fè nou di dyaspora se pilye ekonomik peyi Dayiti? Se paske peyi Dayiti li menm li pa pwodui. Nou vin antre nan sa yo rele enpòtasyon. Nou tout ap enpòte, enpòte, enpòte. Donk sa vin rive nan yon nivo ke nivo ekonomik peyi Dayiti menm li vin ap bese, l ap bese plis epi tou nou vin wè ke pwodiktè yo, asavwa kiltivatè, peyizan yo, yo menm tou yo vin apovri. Paske yo vin pa pwodui, tè yo vin delese, kidonk sa vin fè ke yo menm ti sa ki yo pwodui, eksetera, se ti bagay de sibzistans pou yo menm pou yo siviv avèk ti fanmi yo, yo menm tèt yo, eksetera. Donk sa vin fè ke yo pa ka vann pou yo kapab gen kèlke choz de gran nan men yo. Donk sa vin fè ke ou vin wè chay la vin repoze sou do dyaspora. Asavwa ke moun ki nan dyaspora se li menm, nèg y ap fè dezòd politik anba, y ap fè tout sa nou konnen yo. Donk dyaspora li menm li vin gen yon chay ki lou sou do l. Chak moun ki nan dyaspora wadèvè peyi li a, li menm li vin gen konbyen moun ki an Ayiti ke l ap sipòte. Swa yon fanmi, yon pwòch, yon zanmi, eksetera. Donk sa vin fè ke moun nan vin gen plis presyon sou do l. Anpil moun ka di, a m nan dyaspora, mwen m pa Ayiti, m pa bay regle anyen mwen. Wi ou bay, wi, se vre ou pa la sou le tèren fizikman. Men gen nan nou nan dyaspora la ki genyen afè nou an Ayiti, ki gen biznis, ki gen kèlke choz an Ayiti de se jan. Lè ke dezòd la li menm li vin ap fèt, sa ke nou menm nou vin resanti l. Li vin fè yon efè boomerang sou nou menm, li vin fè efè sou nou. Donk, yo toujou di w Ayiti se yon peyi esansyèlman agrikòl, se yon peyi ki, eksetera. Men, sa fè dè deseni, wi, ke bagay sa fini. Nou vin wè ke nou kapab di Ayiti repoze tipikman sou dyaspora. Tipikman l repoze. Paske li pa pwodui, nou enpòte, w ap jwenn anpil nèg gwo pilye, sa k gen lajan, sa nou konnen k gen kòb yo. W ap wè nèg sa yo, yo menm, ki sa yo fè? Yo met tout milyon yo gen yo nan enpòtasyon. Y ap enpòte pwodui de premyè nesesite yo. Lè konsa, li menm, peyizan an vin pa ka fè konkirans. Sa k fè l pa ka konkirans? Paske ti sa l ap pwodui a pa kapab kenbe vre. E sa k fè w ap wè menm lakay vwazen an, Repiblik Dominikèn, ou wè nèg yo lage kò yo. Donk se toutafè enteresan pou nou te fè yon ti pale jodi a de, pou nou eksplike w ke dyaspora li vin pilye ekonomik peyi Dayiti. Nou pilye ekonomik peyi Dayiti, asavwa ke se nou menm k ap fè Ayiti mache, de pa transfè nou. Se nou menm ki bay transfè dirèk, ki bay lajan dirèk dirèk nan ekonomi an. Se vre, òganis entènasyonal yo pwomèt, yo di y ap bay sesi, y ap bay sela, men tout se de pwomès ki pa kenbe, eksetera. Donk, se pou nou montre ke jounen jodi a, Ayiti, nou menm Ayisyen ki nan dyaspora a, swa nan Amerik Latin, paske otrefwa dyaspora se te ann Amerik di Nò, li te ye ansanm avèk ann Ewòp, kounye a la nou vin rantre kò nou ann Amerik di Sid la, donk Lamerik la an jeneral. Donk nou menm ki nan dyaspora a, panse sa, ke nou menm kounye a e nou ki vin pilye ekonomik peyi Dayiti. Se nou menm ki vin kapab enjekte lajan dirèkteman nan ekonomi an. Presyon vin sou do nou. Kidonk fò nou menm tou, an kèlke sòt, nou pale. Fòk nou menm tou nou fè tande vwa nou. Paske si nou pa fè tande vwa nou nou menm n ap e nou k ap peye po kase a tou. Se vre fizikman nou pa la, nou pa anba a, men nou gen fanmi, nou gen byen ki anba a. Lè dezòd ap fèt, kraze brize, li pa bon pou nou. Ou pa konn ki nouvèl k ap rive vin jwenn ou. Nan tout sans, sikolojikman, nan tout sans nèt, li rive sou nou. Donk nou menm, se jis nou pase pou nou te kapab fè tout moun sansibilize pou nou konnen ke nou menm dyaspora, nou se pilye ekonomik peyi Dayiti. San nou menm, nan dyaspora, anpil bagay pa ka fèt anba a. Se pa sèlman pou n ap voye kòb, voye kòb, pou n ap fè ekonomi an mache antanke pilye ekonomik lan, men fò nou menm tou nou di, nou bay dizon nou nan sa k ap pase yo. Paske vyolans lan li menm, li gen repèkisyon sou nou, sikolojikman l aji sou nou lè n ap panse de tout bagay sa yo. E etranje a tou kote nou ye a, lè l ap gade jan de espektak sa yo nan peyi nou, li vin pa tèlman kenbe avè nou. Kidonk, n ap panse sou sa nou menm jèn ki nan dyaspora, tout moun de fason jeneral, ke dyaspora nou se pilye ekonomik peyi Dayiti, nou dwe nou menm jwe patisyon pa nou pou nou fè tout sa ki posib, tout sa ki enpòtan, tout sa ki kapab nan nivo pa nou, pou nou kapab kontribye, pou nou pèmèt peyi a li menm, non sèlman nou pèmèt gon lòt mantalite ki evolye kay Ayisyen e pou yo kapab pran nou plis oserye.